kòmanse fè, ou panse ke nou te kab kòmanse fè, ok, nan domèn dans lan, pou nou kapab vini avèk yon, pou nou kapab omwen espere yon fiti ki diferan de sa n ap viv la kounya? Sa m ap di a, sa m ap di a la, m pral redi ankò, men se yon bagay m di deja, sa gen 4, 5 an. Pou eksperyans ke m fè isi, e fason dans lan ye a trè difisil avèk se de, kòman di sa, prensip, de règleman isi, se vrèman, kòman di la, li trè trè difisil. Bon, pa difisil, men, pa egzanp, jan m di w la, gen klèb, gen lekòl. Mentnan, Tann mwen. Non, mèt pa, gen klèb, gen lekòl. Klèb la, li menm, li la sèlman, se de dansè, de jèn, men ki ta renmen vin dansè, kòman ta di la, konpetitè. E konpetitif. Wi, wi. Aha, trè byen. Epi, w ap wè gen de fòmasyon, gen pwofesè k ap vini, e pwofesè sa yo, se pwofesè k ap fòme w, men ki diferan de lekòl la. Vwala. Mentnan, il y a, pa egzanp, menm konpetisyon sa yo tou, pa egzanp, w ap wè elèv sa ki nan, pa egzanp, nan klas 2, nan pi ba klas la, paske isi se kòm, se D, A, B, C, D, tande, D, C, B, A. Klas. Trè byen. Vwala. Mentnan de klas sa, pa egzanp, gen de pakou ou pa sipoze fè. Yo ba w menm, yo ba w de woutin nan menm de nivo la. Avèk sèl woutin nan, ou konn al patisipe nan konbyen, nenpòt 20, 30 konpetisyon, pou pase yon, pa egzanp, 700 pwen. Men isit se 1000 pwen. Sètadi ke w ap pran klas, men w konprann, w ap w al nan konpetisyon, epi sa fè chak dansè al nan nenpòt ti konpetisyon nan chak pwen, jis pou l akimile pwen pou l rive 1000 la. Wi, wi. Mentnan, lè l pase 1000, lè l rive 1000 pwen an, sa di ke nou toujou, nou sa ka rive toujou senkyèm, katriyèm. Si l fè 20 pwen, mwen si se 20 pwen w ap fè. Apre pou rive 1000 pwen sa, sa di si w premye ou fè 90, si w premye ou fè 90, ou fè yon 100, sa di ou rete 10 konpetisyon pou fè 100 toujou chak fwa. Konprann? Kounye a la, epi apre de la, ou chanje nivo. Men tou sa, ou chanje nivo sa, se klas jiska A klas. Mentnan, de apre A klas, ou pral pran klas yo rele, kòm ta di, entèmedyè, avanse, klas nasyonal. Avanse, wi. Ou pran klas, pa klas, nivo nasyonal, apre nivo pwofesyonèl, entènasyonal, e nivo pwofesyonèl. E tout sa pran tout etap. Men, mentnan, gen se de règ, gen de pa pou fè. Egzanp, ou pa ka fè 5 dans lè w nan nivo B klas. Ou paso doble a pa ladan. Wi, gen yon nivo, gen yon mach a swiv. Vwala. Epi w ap, tout sa w ap akimile. Chak nivo w ap akimile pou fè 1000 pwen. Apre ou chanje. Wè sa m di w la? Mentnan, sa ou fè, kòman w fè l? Isit, yo fè se de klèb, kòm nan di la, chak klèb yo, yo sipoze swiv sa. Ki diferan lekòl la, ke yon moun vini la, l ap danse pou plezi. Men m ap menm sou branch konpetitè. Ke de moun k ap travay di, moun k ap pran klas. Men nan sa m ta renmen kòmsi men, an Ayiti, si toutfwa, Big Hugues oubyen Rodrigue, nèg yo ta, pa egzanp, kontakte nèg nan chak depatman, epi ba nèg yo yon sòt de, yon rules de chak nivo pou respekte, aprann. Epi kounye a, lè gon konpetisyon fèt, chak depatman ou gen omwen gen 5 elèv, pa egzanp, pou patisipe, ki vini, pa egzanp, sa ka rive nou fè yon konpetisyon nan yon nivo A, pa egzanp. Epi chak depatman voye pou nivo A. Epi lè gen yon nivo B, chak depatman voye. Ou wè sa m di w la? Epi lè, apre tout sa yo, lè gen yon bagay nasyonal, se si w ap gen 50 dansè sou pis la. E lè m di w 50 la, chak klèb, a di, men fòk klèb sa yo, se de moun, kòm ta di, se fò nèg la te yon dansè deja, ki pou fòme. Epi tou, avan l voye l, fòk Hugues sipèvize oubyen Rodrigue pou wè si nèg la fè travay la. Pa egzanp. Paske gen yon règ a respekte. Chak lekòl yo, kote ke tout lekòl respekte règ yo, epi lè bagay la vini. Chak klèb yo alò, chak klèb yo. Egzakteman. Epi kounya la, lè sa a, w ap wè nan 10 an, fò, se si ke chak klèb ap gen 12 dansè, 10, 20, 15 dansè ki ap reprezante. Men nan diferan nivo. Men nivo pwofesyonèl la, sa, li p ap rive kounya la. Paske, pa egzanp, fò pase 6 nivo yo. 6 nivo dans latin nan, pa egzanp, mwen va di nivo entènasyonal, paske nivo nasyonal la, li ka an Ayiti sèlman. Ok, ok. Pa nivo nasyonal, mentnan, pwofesyonèl la, ou deyò. Lè w patisipe deyò. Ok. Wi. Epi mentnan, entènasyonal la, se lè ke konpetisyon di mond, pa egzanp. Ki, bon, sa li menm, se yon lòt travay ankò. Men sa ke m ta renmen, kòmsi ke, pou nèg yo ta eseye kontakte chak lekòl, Kouman nou ka demare sa? Kouman nou ka demare sa? Non, se ke se chak lekòl, chak depatman yo, bagay ou panse nou ka fè? Se chak depatman yo, kote ke Hugues oubyen Rodrigue menm, kontakte chak lekòl yo. Èske w konprann? Rankontre chak direktè yo, pale avè yo, epi nèg yo gen dwa voye done a. Epi lè gen yon seminè voye pou nèg yo aprann li, epi nèg sa pral aprann elèv yo. Epi konsènan, pa egzanp, abiman. Sa, Fotis, sa se travay, sa se CNDH. Sa se travay CNDH ki ye, jisteman. Li pa travay konbit, paske konbit pa gen sa kòm atribisyon. Pa vre, Rodrigue? Hugues. Paske Hugues, Travay sa mwen, travay sa mwen menm a Rodrigue pa ka fè l. Yeah. Pwogram ke nou gen la, li p ap pèmèt ke nou fè l. Lè m te nan CNDH, wi. Travay sa la, sa se CNDH. Pou CNDH. Se jisteman wòl CNDH li ye. Jisteman. Alò, m te vle di yon bagay, m te vle di yon bagay. Mwen menm, bon, nou kab remake ke mwen evite antre dans le fond de l'affaire, mwen kontante m e gade la forme. E m sonje se te youn nan deklik ki ta pral fè ke nou te fè ti asanble sa sou TikTok, kote nou te envite tout moun ki nan dans pou vin di, pou vin pale sou kesyon sa. E m panse veritableman pwoblèm ki egziste an Ayiti, alò ki fè ke nou petèt ap repwoche de moun ki pa fòme sifizamman, alò, pou ta transmèt de fòmasyon oubyen de moun ki pa gen kapasite ditou pou fè l, men ki ap fè l malgre tou. M panse pwoblèm sa li demere nan yon bagay ki fondamantal, se ke etan done ke nou pa gen yon enstitisyon, nou pa gen kenn enstitisyon ki etabli, ki di, ok, men sou ki kritè yon moun kapab bay fòmasyon, men kisa ou dwe genyen, men kisa ou dwe genyen. Sètadi, nou pa gen yon enstans regilatris ki di ke avan ke yon moun ouvri yon lekòl de dans, men kisa moun nan dwe genyen kòm prereki. Sètadi ke se yon moun ki ta dwe resevwa yon akreditasyon de yon estrikti ki la, k ap gade kòman bagay lan fèt, ki konnen jan bagay lan fèt, e ki gen de moun ladan ki kab sanksyone savwa la, ki kab sanksyone konpetans moun nan, pou di wi, tèl moun abilite, tèl lòt moun pa abilite. Dan le ka moun sa ta fè fòsing, estrikti sa ki egziste ap soti nòt a tout kominote a pou di ke, vwala, e sa tèl bagay ap fèt tèl jan, tèl bagay ap fèt tèl jan, li pa. Et je vais vous dire que se pa paske moun yo e sifizamman vle fè obstriksyon avèk yon otorite ki ta enstitiye, non. Se pa sa l ye. Paske m ap gade ki sa kòd la gen kòm enfliyans sou sektè dans lan. Ok, nou konn ale nan de seyans de pratik. Nou wè espas la pa byen antreteni. Nou sòti yon nòt pou nou di, nou te vizite tèl kote, bon, sètèn fwa nou konn fè l sou le kouvè de lanonima, oubyen nou konn pa site lekòl la tou. Nou di ke tèl bagay pa t pase tèl jan. Wè, nan pwochèn pratik de dans, li amelyore. E sa m ap di w la, se de bagay ki toujou, toujou, toujou ap fèt. Mentnan, se petèt ke se yon fason pou m di Rodrigue, alò pou m di Hugues, se vre m kab konprann pa rapò avèk eksperyans ou avèk moun yo an Ayiti, ki vin fè ke ou gon sèten reteni. Men m panse kanmenm nou kab fè, nou kab avantire n nan dot orizon, nou kab avantire n petèt fè l diferamman pa rapò a jan nou te fè l, li te bay move rezilta, ki te fè w gon move eksperyans, men kanmenm tante fè yon bagay. Youn nan bagay ke mwen kritike an Ayiti, se de moun ki fè dans jis paske yo pa gen anyen yo ka fè dot, pa anyen yo ka fè dot non, yo pa jwenn anyen. Donk se de moun ki fè dans paske yo pa gon altènativ. Exact. Èske li kab rete konsa? M pa si. Bon, m pa konnen si m toujou, si nou toujou tande m, sinon ke m wè imaj yo yon ti kas fije. E, Ann di yon enstans, yon enstitisyon tankou. Ok, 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 men, soufri, soufri yon segonn. Ok. Moun ki ap, moun, nou menm, n ap fòme konpetitè. Vwa mwen menm a Rodrigue, se toujou fè an sòt ke nou up to date. Vwa moun ki responsab konbit 23 a la, fòk yo toujou up to date. E konsa li, li pa oblije pou se nou menm ki ap ba yo fòmasyon. Ide a se depi w nan tèt yon enstitisyon, fòk ou toujou ap pran fòmasyon, paske sa w ap elèv ou yo se imaj ou yo ye. Non, misye di, misye di. Absoliman. Mwen menm, m ap pale nan yon kad global. Si se mèt lekòl ou ye, moun k ap fè fòmasyon an, moun k ap fè klas la, fòk li toujou up to date, paske li pa ka bay nenpòt bagay. Moun nan gen dwa gen lekòl, li pa oblije yon pwofesè, li pa oblije yon dansè. Pa kont, moun k ap fè kou a, moun k ap fè fòmasyon an, fòk li up to date. Paske dans lan ap evolye anpil, nou pa ka bay nenpòt bagay. Wi, men. Wi, alò, mwen konprann, mwen konprann. Jis pou m ka tèmine avèk sa m ta pral di talè a. Gon enstans ki pou, kòmsi, meton, se de, pa lwa, men se de, kòman di, prensip an aplikasyon kote ke chak lekòl sipoze respekte. Paske men, yo konnen ke sa soti tèl kote, e ke moun nan, li konnen si l pa respekte l, li gen yon sòt de, bon, m pa ka di amann. Li gon Penalite? Hein? Bon, an nou di ke gon rekonesans ke li p ap genyen nan sektè a. Exactement. Gon rekonesans. Se vre ke enstitisyon sa pa yon enstitisyon m ta ka di ki gon yon fòs kontrenyant sifizant pou l ta di bon ok l ap fèmen lekòl sa. Nou pa vrèman gon fòs de represyon pou n ta fè sa. Men omwen, n ap mete n dakò ke moun sa li ap li gon sètèn rekonesans ke lòt lekòl ki akredite genyen, ke li p ap genyen. E non sèlman li p ap genyen, men n ap sòti nòt sou sa. N ap di tèl lekòl ap fonksyone an deyò de nòm rekiz pou yon lekòl de dans li ouvri. E lè sa a, croyez-moi si vous voulez, l ap gen yon efè de foul, l ap gen yon enfliyans sou piblik la, e y ap konnen ke tèl lekòl pa abilite pou li fonksyone, pou li fonksyone, pou li pote siyati sa a ke ou renmen anpil la, ki se ballroom nan. M panse, kèlkeswa sa moun sa a ta vin fè aprè, kèlkeswa. Non, mais là, il faut prendre des risques. Alors, je vais vous dire en toute sincérité, Id, pa egzanp, Rodrigue, pa egzanp, Valner Saint-Juillet, m ap pale de moun ke m konnen ki ap danse depi lontan, ki rekonèt anndan dans la e ke tout moun aksepte yo antanke sa. Ou pran Rocky, pa egzanp, ou pran Emmanuel, ou pran Cynthia, pou m site sa yo sèlman, yon pakèt lòt m konnen wi alò. Men, m ap pale sitou de nèg ki se de tenò. Bon, m panse sa ka fè jalouzi kanmenm wi, men de tout fason, men mwen site kèlke moun ke mwen konnen dayè, petèt gen de lòt m gen dwa pa konnen tou wi. M konnen pakèt nan nou, se de tenò ke nou ye. Lè pa egzanp, yo di Hugues Napoléon, li sonnen fò an Ayiti. Sa li klè. Non sèlman pou konpetans li, men pou travay ke l fè tou. Alò, fòk nou antre, fò nou mete nou dakò ke nou ap viv de dans la. Nou pran dans lan kòm yon veritab pwofesyon. Se nou menm ki pou pa admèt ke li eklabouse. Fòk nou admèt ke nou pa ka kite nenpòt moun fè nenpòt ki bagay avè l, sou petèt pretèks ke nou vle zanmi tout moun, nou kite sa. Paske, ekoute, jan dans lan, jan yo ta ka konprann li kòm nenpòt kwa, enben y a pral pran nenpòt moun ki ta anseye l kòm nenpòt kwa, don Hugues Napoléon, pa egzanp, don Fontus, pa egzanp, an depi de tout efò ke ou konnen ou fè, an depi de tout efò, pa egzanp, Hugues fè, patisipe nan konpetisyon prèske chak semèn Ozetazini, l ap update tèt li, e ke li viv de sa. Tankou Rodrigue t ap di n dènyèman, li di, li viv de dans e il n'a pas peur de le dire, il ne vit que de la danse. Sètadi ke si ou dakò ke dans lan se yon pwofesyon ke l ye pou ou, fòk ou pwoteje l. Fò w pwoteje dans lan. Kòman ou pral pwoteje l? Se nan pa admèt nenpòt moun vin fè nenpòt ki bagay de li. Gon bagay mwen tou, gon bagay mwen wè, paske, gon bagay m te di w okòmansman an tou, gade non, e sa fè m te di ke, pa egzanp, Rodrigue oubyen Hugues, bon, ka yon lòt moun tou, pou n eseye kontakte, pa egzanp, chak depatman yo, pou n konnen kiyès nèg ki gen lekòl nan zòn nan, ou pa konprann? Epi nou kontakte nèg la. Non, nou kontakte, non, talè, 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 non, non. Nou kontakte yo pa telefòn, epi nou di, bon, konnen nou, ou, konbyen lekòl ki gen nan zòn nan, bay non an, e ke gon bagay nou pral nou pral mete sou pye, e sa nou pral mete sou pye a la, ap gen seri de prensip e règleman pou ke nou menm nou kapab respekte. Epi, ap gen tèl bagay, ap gen tèl bagay, ou konprann? Epi chak 6 mwa, Bon. Chak 6 mwa, ke nèg la gon bagay, hein? Kounye a fòk gen rekonesans lan. Tankou sa kwè ta pale la, ou pa ka fè l san rekonesans lan. Fòk sou enstans li gen rekonesans lan pou fè l. Fò yo ba l kredi a, fò yo di ke enstans sa a, li gen kredibilite pou l fè l. Non, nou pral ba li l apre. Li gen otorite pou l fè l. Talè, wi. Pa egzanp, nou kontakte lekòl la, epi nou chèche konn misye ki jan nèg ye, bagay, epi nou konnen, konprann? Epi apre, se apre kounye a la, selon jan nou wè misye, ben, pa konnen, wi. Fò se, ban m di w, non sèlman nou fè l, nou gen gwoup WhatsApp pou chak depatman sa yo nèt. Ah. Ok. Nou gen gwoup WhatsApp, gwoup pou pwofesè, pou tout nèt. Jan m di w la, se ba, se nèg sa yo, se kòmsi se baton pou ba yo, pou ansenye yo sa yo bezwen. Carlos ap ri. Way. Ban m di nou, se gen anpil bagay ke nou pa konnen, nou fèk ap bay ide, kòman bagay, se bagay sa yo, se bagay ki ap fèt lontan. Konprann? W ap fè yon fòmasyon pou pwofesè la, yo pa vin. M pral ba w egzanp, kèlkeswa fòmasyon pou Se bagay Pòtoprens. Ki toujou la. Valè se youn nan nèg nan kèlkeswa fòmasyon k Emmanuel Gérant. Sa k fè e je sa yo toujou wè tou. E yo toujou wè tou. Sa k fè je sa yo toujou wè. Paske yo menm, e yo menm ki mèt ap, e se sa k fè tout moun ap panse ke se klan k ap fèt la. Men dansè la. Voilà, gen, Non, non. Se sa k fè moun ap panse se klan k ap fèt la, paske se moun sa yo ki toujou la. Gen Junior, Cynthia, gen yon pa, se minim. Si ou pran 300 pwofesè ayisyen ki gen lekòl ki ap fè kou, apèn gen yon dizèn ki toujou ap regle. Apre sa, majorite nan yo nèt, se monte online, gade vit vit yo epi al montre moun yo kòm pou yo danse. E Hugues, alors, si vous me permettez, ankò, m ap di le problème, vraiment désolé alors, le problème est toujours mal abordé. Paske si ou pran l sou kesyon fòmasyon pwofesè, li segondè pa rapò a on estrikti ki dwe egziste, ki gen yon fòs de regilasyon, e lè sa a k ap genyen tout otorite, e lè sa a w ap sezi wè, menm moun sa w ap di ki pa vle vin nan fòmasyon yo, se yo k pral mande fòmasyon paske yo pral bezwen akreditasyon, yo pral bezwen ke yo rekoni, yo pral bezwen, se la m swete ke nou rive. M te vle fè nou sipriz la, e nou gen Doktè Dans avèk nou. Doktè Dans, salye pèp la nou, kòman w ye la? Nou la, n ap frape, hein. Wè man, n ap gade, Talè, guys, nou n ap gade sou stati man. Te gen yon showcase, yon student showcase jodi a. Ou wè se nan ballroom nan m ye la toujou. Ban m wè si m ka montre nou. M wè sal la monchè. La ou pa ka fouti lòt, ou pa ka fouti lòt kote, ou pa, ah, monchè, ou pa ka fouti lòt kote ki ballroom mwen la. Eben, ann ale, kontinye, kontinye, ann kontinye. Pa moman, mwen panse genyen yon, m panse gen de kòd rèd, de part et d'autre, ki pa sèvi alò, ki pa itil. Vrèman, kòd rèd sa yo, yo pa help, yo pa ede. Yo pa ede. Ke sa swa du kote de fragman ki nan CNDH ke m panse ki dwe konplete, ke sa swa du kote de Konbit ki ap fè yon travay ke tout moun rekonèt, men ki pa sifi pou ta fè dans lan sa l dwe ye a. Wi, du point de vue de la compétence, nou transmèt de konpetans, nou fòme moun pou konpetisyon, men se pa fini. Paske lè w pale de sektè de la danse, oubyen lè w pale de kominote de la danse, li p ap redwi avèk yon estrikti administrativ ki sèlman la. Bon, an reyalite, m pa vrèman twò metrize CNDH, m pa vrèman ka ba l yon kalifikatif. Men m konnen li egziste pou fè yon ansanm de travay ke petèt m poko pran konesans ase. Sa k fè m poko ka pale de li twòp. E sa k fè dènyèman mwen te vini avèk sijè sa a, e paske mwen te wè nesesite pou te genyen fwon komen sa a. Alò, lè m di fwon komen sa a, m vle pale de pèsonalite oubyen de resous yo. Konbit pa oblije CNDH. Konbit pa oblije antre nan CNDH oubyen vin fonn nan CNDH pou vin fon sèl. Se pa sa la kesyon. Konbit kab toujou fonksyone kòm yon enstitisyon k ap fòme konpetitè. Dayè, ki diferansye l de tout lòt lekòl yo ki sou tèren an, m ap pale de Ayiti. Wè, l ap fè yon travay patikilye. Men, m panse ke k ap gen de moun ki sèvi de konbit a CNDH. Mentnan, m konprann petèt ou pral reponn mwen rapidman ke nou te la deja, yo mete nou deyò oubyen nou sòti oubyen te vin gen de bagay ki vin fè ke nou te oblije disosye n de yo. Mentnan, jodi a la, disosyasyon sa a, li vin pa sèvi, li vin pa itil e li vin regresif. Li vin fè ke olye ke nou make 2 pa, se kòmsi m ta kapab di avèk CNDH, nou te make 3 pa, men lè vin gen disosyasyon sa pou de rezon ke j'ignore alò, nou vin fè 2 pa an aryè. 2 pa an aryè, se pa paske Hugues pa satisfè aprè l fin fòme yon moun tankou Amanda, Carlens, Petra, pou m site sa yo sèlman, lè l wè y ap danse ke li di waw, j'ai formé des gens et voilà, m wè yo k ap danse e ke m satisfè. Mentnan, m pa, ou kapab toujou satisfè a ce niveau. Maintenant, de dans la an jeneral an Ayiti, est-ce que tu es satisfait? Je ne suis pas si sûr. M panse ke w t ap byen renmen ke, paske w ap evolye nan yon peyi, kote dans lan, e ou wè kisa l ye, ke sa swa ou menm, Fontus, ke sa swa e Casseus, e pou n site lòt moun k ap viv nan lòt peyi, yo wè kòman dans lan òganize, yo wè kòman estrikti la ye, men malerezman, e se regretab ke dans lan kòm une toute petite famille, li erite de germe de division sa ki gen an Ayiti, ki fè ke nou pa ka avanse. Je ne suis pas en train d'acculer personne. M p ap akile ou menm, Hugues, m p ap akile Fontus, m p ap akile Casseus, ankò mwens CNDH. Men mwen panse ke genyen yon minimòm efò ke nou ta kapab konjige pou ke nou di ke nou sa a li pa twò gran, li pa twò gran pou nou fè. M te mande Pierre Richard avèk tout ekip CNDH la, yon mache kontre, al jwenn lekòl yo, al chèche lekòl yo. Menm jan li ta kapab vin chèche Hugues à nouveau, vin chèche Rodrigue à nouveau, Bernadette, pou n site moun sa yo sèlman. Olye ke chak moun ap fè ti bagay pa yo de kote. Carlos. Carlos. Dis-moi. Bon, nou konnen ke nan show a, men m fè yon ti soti deyò, paske sijè sa se yon sijè enteresan, e Emmanuel, felisitasyon, fò m di w byen ke reyinyon sa, m pa vle rele l reyinyon non, rankont sa, se pa yon sèl fwa, se yon bagay ou pral gen pou w fè nenpòt 9 fwa ankò pou w ka gen 10 emisyon. Pou la senp e bòn rezon ke pwoblèm yo tèlman anpil, e Carlos, ou wè sa w ap preche a, se avè l mwen menm Hugues nou te parèt lè te gen CNDH an 2018, sa w ap preche la, se li nou t ap preche malgre sa l pa t mache. Men, an 2018, lè m te... On tente de prêcher une nouvelle fois? Wi, bon, m pa di non. An 2018, lè kòmsi tankou nou te fonde CNDH, e mwen te kòmsi tankou gon pakèt done ke m pa t genyen, gon pakèt moun ke m pa t konnen. Se yon chans m t ap pran paske m te vle ede Ayiti. Men an 2025, eseye konprann, 7 an aprè, m konn tout moun ki sou beton an. Sa vle di, ou wè sa w ap mande a, gon bagay a la baz ki pou fèt. Ok? CNDH avèk Konbit, se 2 antite ki kòmsi tankou ki ka mache paralèlman kote ke youn ka entegre lòt san pwoblèm. San pwoblèm, sa se si. Rapid. Ok, premyèman. Jis avan, m gen pou m fini avèk yon eleman de solisyon. Donk, jis aprè, ou di, nou a di m sa n panse. Gade, tande. Lè nou t ap kreye Konbit, Hugues sot di nou sa la. Nou pa t kreye Konbit nan ide pou nou te genyen okenn polemik avèk pèsonn, okenn antite ki kòmsi tankou ki sou, ki an Ayiti, paske nou menm se pa objektif nou. Se pa sa ki kondui nou. Se pa sa n ap chèche. Nou pa bezwen, nou pa t vin gen okenn ide polemik. Nou kreye Konbit paske te gen yon vid. Konbit, se yon nesesite. Kote ke te gen yon pakèt jèn ki t ap soufri, ki pa t gen okenn antite ki t ap òganize anyen pou yo. Are you leaving? Ok, so, all right. Let me say, Mesye Fonti, tann mwen, fò m voye elèv mwen yo ale. Ok, I want to say goodbye. Thank you so much. All right. I'll see you on Wednesday. See you on Wednesday, right? See you on Wednesday. All right, my love. You have a good weekend. All right, bye-bye. Yes. Ok. Ou konnen fò m fè ti kòb la tou, fò n pa betize non men. Nou konnen, nou konnen, nou konnen, nou konnen. W ap byen jere li la. Nou konnen, nou konnen. Entelijan, Ou konn bagay yo. Ok, pou m pa pèdi fil panse m, Carlos. Yeah. Lè n t ap kreye Konbit la, se te yon vid ki te genyen. Nou pa kòmanse ak Konbit non, nou kòmanse avèk yon bagay ki rele Rhythm Round. Se paske nou te fin fè yon konpetisyon avèk CNDH ki rele Extravagance. Fontus, ou sonje konpetisyon sa, ou te youn nan jij yo. Wi, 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 wi. Konpetisyon an reyisi. Konpetisyon an reyisi, tout moun ap pale. Carlos, ou ka pa t la, ou ka pa t okouran, m pa konnen si w te gentan nan dans. Non, m potko nan dans. Ok, tout moun ap pale. 2018, tout moun ap pale. De gen moun ki di ke, ah, monchè, m pa t konn danse. Kounye a m pral aprann danse. Tèlman kòmsi te gon pil moun ki te motive, nou te fè yon bèl bagay. Lè m di w nou an, m ap pale de CNDH paske mwen menm, Eud, nou tout, Biwil, e Pierre Richard, nou tout, Fanfan Saint Louis, nou te mete ansanm, nou fè yon bèl bagay. Byen ke genyen kèk ti bòykotaj ki te fèt anvan konpetisyon an fèt, men nou te pase sou sa, nou fè yon bèl konpetisyon. Apre konpetisyon sa a, olye ke nou mete ansanm pou nou te fè lòt konpetisyon ki ta pral fèt, ki se te yon fòm de, ki jan m te rele konpetisyon sa ankò sa m ta pral fè a, ki te vin pa fèt. Ou konprann? Paske, bon, se yon pil detay m pa bezwen vin tounen sou yo, e ki pa t menm gentan rive sou koup Harry Polycar la. Nou te gen yon lòt konpetisyon nou ta pral fè. Ayiti, Ayiti, ki sa sa? Se te yon fòm de, èske ou wè konpetisyon ki konn fèt bò isi yo, Hugues? Lè ou reyini tout moun salsa yo, tout moun bagay, nou gon jan n te rele l wi, m pa sonje non an, raple m non an. Se Ayiti Open nou te genyen wi. Non, e potko Ayiti Open nan, non, Haiti Dance Festival. Men ki jan nou te rele l. Ok. Nou te menm gentan ap planifye pou nou te kodifye konpa. Tande! Ok, ok. Nan Haiti Festival la, gon pakèt nèg, nou te gentan ap fè aranjman pou yo rantre Ayiti, pou nou ansanm chita, pou nou wè si nou te ka kodifye konpa. Olye ke nou travay sou pwochèn konpetisyon sa a, nèg ki te nan komite yo, yo pete koken, nou gon pakèt moun serye ki t ap ede nou ki kite sa. Carlos, 1 an pase, mesye dam ki te fin fè konpetisyon yo p ap regle anyen. M ap fè alizyon a lè Palmer. Mesye, alò, pèmèt mwen kèlke segond. Tande, Carlos, Carlos, bon, ban m fini rapid. Ban m fini rapid. Men sa m ta pral di. Men sa m ta pral di. Bò isit la, nou gen yon antite k rele NDCA, National Dance Council of America. Gen de lè li fè yon konpetisyon, Arthur Murray ladan l, Fred Astaire ladan l, moun ki gen syllabus k ap fè USISTD ladan l, gen yon pakèt lòt antite ki antre ladan l. Sa k fè sa, se paske yo gen kredibilite. Donk, CNDH, se yon bagay kòmsi tankou se kredibilite l pou l travay sou li. Osito ke CNDH vin kredib, Konbit ta sipoze yon antite ke CNDH ap ankadre si CNDH kanpe sou yon bagay. Se sa m t pral di. Se sa m t pral di. Menm jan, lè mwen menm mwen te nan CNDH, nou te ouvri pòt la pou yon pakèt moun. Gon yon asosyasyon ki rele HDAS Kafou ki te antre anndan CNDH. Paske l konnen gen privilèj li te ka jwenn. Donk, se CNDH pou nou restriktire, oubyen chanje, oubyen fè sa nou konnen ki dwe fèt, kote ke li vin jwe wòl li kòm antite ki dwe reji dans lan. A se moman, tout moun ki ap fè dans ap di, a, piske nèg sa yo ap fè yon bagay serye, ban m mache avè yo. Ok, guys, Carlos, m pou di yon bagay avan m di sa w pral di a. M si w pèmèt mwen. Allez, vas-y, vas-y. Nan tèt mwen te gen yon, sa nou rele yon eleman de solisyon. E, alò, sa se pa m, nou chak ka gen pa nou. Ok, men m ap vini avèk pa m nan. E m panse ke CNDH, se pou dansè li ye. Pa gen CNDH san dansè. Ok? Pa gen CNDH san dansè. Se pou dansè CNDH ye. So, sa ke mwen ta pwopoze, m pa konnen, m panse Akoudla ka fè sa. M panse Akoudla ka fè sa, m ka gen sa kòm ti misyon sa. Mwen te deja, e a de repriz, Akoudla te pwopoze pou fè de, pou fè yon medyasyon. Pou fè yon medyasyon e k ap pèmèt. Trè byen, trè byen. Bon m fini nèt, Carlos. Bon m fini nèt. Bon m fini nèt, apre sa, n ap posib. Ok? Bon m fini nèt. Alò, m ta pral di ke, m ta pral di ke, ah, w ap fini? W ap tèmine? W ap fini avèk. M t ap fini, m t ap fini nèt. M t ap fini. Yeah, m t ap fin bay nou solisyon an, kòm ou involve ladan l. Donk, konsa tou, ou kapab tou fè apwòch pa w la ladan l. Ok? Paske li p ap anpil. M p ap ret anpil. Ok. E sa ke, yeah, donk sa ke mwen menm panse, CNDH se pou dansè l ye, pa gen CNDH san dansè. Nou pral eseye wè si nou kapab fè yon rankont avèk dansè. Yon rankont avèk dansè an jeneral. Bon, ban konbyen k ap vini ladan l. Yon anons pou tout dansè an jeneral. Se kòmsi m ta di ke youn nan se sa yo pa egziste. Mentnan pral gen yon vo, egzat, e nou pral fè l pou yo. S'il faut que se dirijan sa yo, s'il faut que se dirijan sa yo ki pa la, vòt la ap di yo pa la. Si dirijan sa yo dwe la toujou, vòt la ap di yo. Lè sa a, se tout dansè ki dakò ke se dirijan sa a ki pou dirije yo. Bòn chans. Men Carlos, Carlos, anvan nou pale. Non men mesye, fò n fè yon bagay mesye. Rodrigue, Rodrigue, pèmèt ke mwen, Rodrigue, pèmèt ke m fini pwen m nan, e pou m ka ba ou tout suit. Pou m ka ba ou tout suit. Rele m Doktè Dans, souple. Doktè Dans. Doktè Dans, Doktè Dans. E pèmèt ke m fini avèk pwen m nan pou m ka ba ou tout suit. Alò, mwen ka konprann, se petèt nan vi kotidyèn nou, nou pwobableman oubyen nan òganizasyon ke nou abitye ye, oubyen nou te ye avan CNDH, oubyen sa nou vini aprè CNDH, nou pa konfwonte a dè difikilte. Mwen menm, a la verite, lè mwen ap fè yon dyagnostik de pwoblèm, alò, de sa ki egziste nan CNDH, ki vin pwodui sisyon sa a, lè m fè yon dyagnostik de li, mwen wè a la verite li pa reprezante, li pa menm reprezante yon pwa de 10 gram nan kisa yon pwoblèm ta ka ye ki oblije ke chak moun rete bò kote pa yo. Nan mwen kwè, e sesi fèmeman, avèk konviksyon, ke si nou vle, nou kapab fè yon bagay. Li jis bezwen aske chak moun sipase ego yo bò kote pa yo, chak moun di tèt yo, ok, pou sa m ap fè a, pou lanmou sa m ap fè a, pou devenir sa m ap fè a, pou kite non m dan listwa, m panse ke gon konsensis ki posib jiska prezan. Paske, de tout fason, mwen vle ke nou soti nan, m vle nou soti nan kankan sa a. Mwen vle ke nou soti nan kavèn ke, bon, sa te fèt yon fwa deja. Men non, sa te kab toujou. Mesye, ekoute, nou gen madanm, nou gen petèt mennaj. Konbyen fwa sa, petèt ke sa m pral di a li yon ti kras twò rediksyonis, nou kab jije m sou sa. Men, konbyen fwa gen pwoblèm nan fwaye yo, men de tout fason nou jwenn yon konsensis. Li jis depann de kisa nou genyen kòm enterè nou chak. Mentnan, m panse ke nou kapab toujou fè de bagay ki retounen nou ansanm ankò. Chak moun kite ego yo de kote e pa kite diskisyon yo rive nan yon nivo ke nou pa ka diskite ankò. Paske, regardez bien, konbit jiska prezan sa va bien. Men pensez-vous que, pensez-vous que 10 ans plus tard, ce sera toujours ainsi? Ouais. Ya, m pral, e sa m ap di la, m ap di ke nan 10 ans, jan CN, jan konbit ap fonksyone la, pensez-vous que l ap toujou menm jan dans 10 ans plus tard? Ou pral gen de defeksyon, ou pral gen de moun ki petèt pral gen de konpòteman ke ou p ap aksepte, pral gen de moun ki te ansanm avè w ki pral kanpe. Men èske sa dwe kanpe la jis paske ou te gen de moun ki fè defeksyon, ou gen de moun ki kite, etsetera? Non, mwen panse ke gen yon mache kontre ki dwe fèt e ki kapab jiska prezan. Paske vrèman le problème n'est pas si difficile à résoudre. Ekoute, nou dwe konprann ke lè w ap fonksyone ak moun ki genyen de atitid diferan, se nòmal ap gen de pwoblèm. Men de tout fason, mwen panse ke nou dwe vize kanmenm pwoblèm. S'il faut un moment, je termine tout de suite, je termine tout de suite. Et Rodrigue. Ke l fini, ke l fini, ke l fini. Je termine tout de suite. Il faut que nou, s'il faut que nou fè mache kontre a, pou nou veritableman wè nesesite pou yon restriktirasyon, ke nou fè l. Si se yon ranfòseman, ke nou fè l. Men sinon ke n ap mete n dakò ke CNDH pa redwi ak Pierre Richard, avèk Laurent, avèk, li pa ka redwi avè l. Paske lè, e sa k fè dènyeman nan rankont jodi a, fòk genyen eleksyon ki fèt pou de nouvo moun pran tèt konsèy la, moun ki panse ke yo gon pwogram ki bokou plis pwomotè e pwometè ke pwogram mesye yo. Ebyen, li p ap janm ka fèt konsa si nou di bon ok, CNDH kote pa li. Mesye, n'oubliez pas que vous avez beaucoup d'influence. Ou wè gon kantite moun ke nou trennen dèyè nou, si nou fè, si nou mete nou dakò, nou pral retounen nan CNDH, oubyen nou pral fè yon mache kontre nan CNDH, oubyen nou pral fè yon poupale nan CNDH. N ap jwenn tout moun sa yo ki dèyè do nou, k ap di nou, mesye, ann ale, vous êtes capable. E apati di moman nou rive, n a pral gon brainstorming ki pral fè ke bagay la kab swa vin yon ranfòseman, yon restriktirasyon ki pral nan avantaj tout moun. An reyalite, m pa egzante ka gen de fristre, ap toujou gen fristre, men sa pa ka anpeche ke nou di n ap avanse. Se avanse a n bezwen, se avanse a n bezwen. Ann ale. Ok. Ou konprann? Rodrigue. Ya, e Carlos, pwoblèm nan, ou CND lan pati. Men ki kote ou fè erè, se paske trè souvan, Hi, how are you doing? E sesi, gon pakèt lòt moun ki fè sa, yo toujou gon paralèl yo fè ant Konbit e CNDH. Alò ke Konbit pa kreye avèk ide pou l te ranplase CNDH. Se m oblije ale, se lè m rive. Emmanuel, Yes, ok, se premyèman, e CNDH ki pou restriktire. Hugues, mete w sou mute. Se premyèman, CNDH ki pou restriktire, jan w di l la, Carlos. Ok? Epi, pou tout moun antre nan liy nan, yo di, a, e CNDH ap fè yon travay ki nòb, ann eseye asosye n a CNDH. Carlos. Men Rodrigue, ou pa ka pran chaj sa? Definitely. Hein? Non, men, ou pa ka Si pou l restriktire, si pou l restriktire, m pa si ke l ap ka restriktire ak menm moun ki ladan l yo. Fòk gen de renouvo, fòk gen de nouvèl tèt. Paske si w di restriktirasyon, Erode, si se menm moun yo ankò k ap restriktire, li pa restriktire. Non, e pa yo menm, e pa yo menm, e pa yo menm. Carlos, ban m bon egzanp. M pa konn pou Hugues, m p ap pale pou Hugues, m ap pale pou tèt mwen. Si gon gwoup moun ki monte nan CNDH kounye a la, epi k ap òganize yon konpetisyon ki rele m, ki di m yo bezwen èd mwen, m ap ba yo èd mwen. Ou wè gwoup ki la kounye a, gwoup ki la ki nan CNDH, m ap di Pierre Richard, m ap di Bernardin, m ap di Wiltshire, se yo 3 sa m konnen. Ou wè si nèg sa yo t ap fè yon konpetisyon, yo rele Rodrigue, yo rele Hugues, nou t ap ede yo. Menm jan konpetisyon ap fèt Jakmèl, nou ede l. Konpetisyon ap fèt Okay, nou ede l. Gen moun ki rele m tout kote. Konpetisyon ap fèt Laplèn, nèg yo mande m pou m ede yo, m ede yo. Nèg CNDH yo, y ap fè bagay, yo di se klan n ap fè, alò ke se yo menm k ap regle afè klan an. Paske yo pa ka di yo te janm fè anyen ke yo rele nou, nou pa reponn. Yo pa rele n. E malgre sa, lè yon konpetisyon fèt, nou fòme jèn, nou voye al nan konpetisyon an. Kounye a, Carlos, tankou jan w di l la, ke nèg yo fè asanble jeneral, ke nèg yo restriktire òganizasyon an, epi ouvri l pou tout moun, epi yo pral wè. Men solisyon an. Men Emmanuel, fòk yo sispann konpare konbit la CNDH. Konbit la pa gen menm deviz avèk CNDH. Li pa gen menm misyon. Se pa menm bagay. Trè byen, trè byen. M ale, m ale, m oblije ale. Al degaje w. Al degaje w. Mèsi anpil men pou ti tan an. Nou va fini tou. Nou va fini tou. N ap responn dènye pawòl la pou n ale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Vibe la anlè a la, papa. Good, brother. Al degaje w, al degaje w. M ap pran ti diven pou ou. Wi, hen. Non, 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 misye wi. Fortis. Fortis, ann ale, Fortis, ann ale. Byen rapid. Sa w di, Fortis? Ann ale, ann ale, Fortis, ann ale. Bon, jan m tande Carlos, misye di anpil bèl bagay la, m tande tout nèg nèt. Men m kwè ke, mentnan, ou menm Rodrigue, kòm avèk tout respè tout moun gen pou ou, m kwè ke si, pa egzanp, petèt ke ou kapab pale a nèg CNDH yo, pou gade kòman nou te kapab reprann li ankò, Bien sûr, avèk des principes et des choses, li t ap trè bon. Paske anpil moun kwè nan ou, e pou travay ou fè an Ayiti, m kwè ke gen anpil moun k ap ba w plis kredi. M dakò, men bon m di w, bon m di w. Non, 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 non. Fortus, tankou. Tande, wi. Mèt pale, mèt pale. Li ka ba w plis kredi. Bon, mentnan, si toutfwa sa pa rive, men jan Carlos te di a, pa egzanp, yon bagay ou ka fè eksperyans, men se pa paske ou fè eksperyans lan, sa ka rive ou fè, ou di, bon, w al eseye ankò, bon, si l pa fèt, si, bon, men ou ka pa pran yon chans ankò. Pa egzanp, men, sa yon chwa li. Men si toutfwa ou wè ke konbit la, bon, ou fè, ou branche sou konbit la, ou wè, ok. Men CNDH ap osi Gade. Talè, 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 Fortus. Gade, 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 gade. Emmanuel, ban m ajoute yon ti bagay, ban m ajoute yon bagay rapid. Ok. Fontus, se pa mwen menm ki pral repran tèt CNDH, sa pa enterese m. Sepandan, ann sipoze ke yon gwoup moun monte nan tèt CNDH, yo vin kote m, m ap chita avè yo, m ap ba yo vizyon ki fè ke CNDH te kreye. M ap eksplike yo ki kote n te ye, nan ki direksyon nou te vle ale, sa k fè nou te kanpe e kijan yo ka kontinye. Konbit kab toujou ap fonksyone san ke li pa anpeche CNDH kanpe kòm yon antite. Konbit se yon lekòl dans. Se yon gwoup moun k ap fòme moun pou yo fè konpetisyon. Se yon lekòl teknik Konbit ye. CNDH se yon lòt bagay ki pi grandyoz toujou. Ki ta sipoze gen plizyè ti bagay tankou Konbit anndan. Ki ta sipoze gen plizyè ti konbit anndan, plizyè ti lòt òganizasyon. L ap ankadre, l ap ankadre, l ap ankadre. Gade, tande, chak lè nou pran CNDH, nou redui l, nou konpare l a konbit, se redui l redui valè òganizasyon an. E pa menm bagay ditou. Rodrigue, ban m yon mosyon. Rodrigue, ban m yon mosyon. Talè, talè, Poukisa w pa fè, wi, ok, sa w di a la, poukisa w pa pran, poukisa w pa pran, pa egzanp, konbit la, kounye a la, ou fonksyone avè l yon fason, m pa di menm jan ak CNDH, kounye a la, m pa di pou ranplase l tou. Men kounye a la ou vin jwe wòl la avèk, kòman nou di la, avèk menm wòl CNDH la. Rodrigue gentan an movèz, Rodrigue gentan an movèz posti, Rodrigue gentan an movèz posti pou l fè sa. Ou deja di jan w ap fonksyone la, ou deja menm eseye gade avèk konbit la menm, ou tou monte avè l, petèt ke alavni li ranplase l. CNDH, si CNDH pa fè l, Rodrigue gentan an movèz posti. Non, non, non. Okontrè, le problème est mal posé. Écoutez, écoutez, Fontus, e Rodrigue, soufri yon ti moman, yon ti moman, m pase de mo. Konbit la toujou anrejistre kòm yon lekòl de dans. Rodrigue, Rodrigue. Rodrigue, mwen panse ke le problème est mal posé. Totalman mal poze. Nou pa nan yon dinamik kote n ap konpare CNDH a Konbit, e dayè li pa sa, e li CNDH, alò Konbit pa gen lentansyon, un moment, un moment, un moment, un moment, un moment, soufri yon ti tan, soufri 2 minit. Nou, se pa sa lide, paske yo pa genyen menm objektif. Sa, sa li klè. Men lè m di pwoblèm nan mal poze, li pa poze nan sans ke se pwoblèm nan se Konbit pa rapò a CNDH. Non. Sa w wè m di w la, m te ka di l avèk Valner Saint Juillet, m te ka di l avèk Rocky, m te ka di l avèk Rockfeller Pierre, m te ka di l avèk Valcourt, m te ka di l avèk Junior, anyway, Emmanuel Bien-Aimé, on ekip tout lòt moun ke m konnen. M pa, lè sa a, Emmanuel Bien-Aimé pa ta pral di m ke se Casa Latina m di ki pou k al konpare avèk CNDH, non se pa sa lide. Lide se ke gon ansanm de pwofesyonèl k ap evolye a leksteryè ki gon konpetans byen defini. Men konpetans sa a, m panse ke CNDH bezwen l. Li bezwen l petèt nan yon komisyon kèlkonk ki soudyasan avèk gwo estrikti CNDH reprezante a. Se pa konbit ki pral, ki k ap ni transfòme an CNDH, se pa konbit ni n ap konpare ak CNDH, men se pito, se kòman pèsonèl kalifye, kòman pèsonèl resous ki nan konbit yo kab kontribye a restriktire CNDH, pèmèt ke li vini yon bagay ki bokou pli grandyoz e ki pral ba l bokou plis de pwa. Men lè sa a, Se pa yon kesyon de se pou m revoke tout moun oubyen si e mwen ki te vini paske yo te mete m deyò, yo te pale mal ansanm avè m. Non, nou refè may nou, nou refè may nou, nou pa konnen nou antann nou sou dòt bagay, se nòmal te gon pwoblèm ki poze, men jodi a, gen nesesite aske nou rewè pwoblèm nan, nou refè dyagnostik yo pou nou wè si n ta sòti a yon solisyon dirab. Solisyon dirab sa a, li p ap chita nan fè konbit sa l ye a sèlman, CNDH bò kote pa li a sa l ye a sèlman, men li vin fè bagay la bokou plis global, kote konbit t ap kab se yon lekòl ki enskri regilyèman nan CNDH. Menm jan Casa Latina, menm jan Tempo Plus, menm jan anyway Konpayi Valcourt, menm jan tout lòt lekòl ke m konnen, yo enskri nan CNDH. Ki pral bay CNDH bokou plis de notoryete, e lè l gen plis de notoryete tou, n ap gen plis fòs. N ap gen plis fòs kote n ap reprezante tant an Ayiti k'a leksteryè, n ap vrèman reprezante, lè n di, se nou ki reprezante la dans an Ayiti, sa ap sonnen bokou pli fò ke lè n di nou gon lekòl de dans k ap fòme konpetitè an Ayiti. Non, men se sa lojik, wi. Se pral de bagay ki diferan. Men, Carlos, tankou m t ap di talè a, Rodrigue, oubyen kèlkeswa moun ki nan konbit la, yo an movèz posti pou yo ta fè travay sa. Ou wè sa m di w la? Se vre ke se sa men yo an movèz posti pou yo ta. Tande wi, pou sa m di la wi. Yo an movèz posti, poukisa? Paske ego a toujou la, brother. Absoliman. Lè m di l toujou la. Se ego a ki pwoblèm nan. Non men sa m di w, men sa vle di ke lefèt ke ego a toujou la, nèg sa yo an movèz posti pou fè travay sa. E li valab pou ni CNDH tou. Ni de kote CNDH tou wi. CNDH menm, sa vle di ke, sa vle di ke, mesye, sa vle di ke, jan m t ap di talè a, ekoute, li menm jan bò kote CNDH. Se yon bagay, tande wi, tande wi, tande wi, tande wi, Carlos, tande Carlos, tande, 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 yon ti bagay. Tankou jan m t ap di talè a, mesye. De enstans sa yo, se pou dansè yo ye. Fòk se de, fòk se dansè ki pou jije ki moun ki pou dirije yo. Se pa de nèg sa yo, se pa de enstans sa. De enstans sa ta sipoze rete yon kote yo pa di way. Lekòl yo, an pwovens yo, lekòl pwovens yo, lekòl Pòtoprens yo, direktè lekòl yo, elèv lekòl yo, konsomatè yo, moun ki pral nan pratik yo, tout moun sa yo sipoze abò pou yo di, nou bezwen yon enstans tankou CNDH, men ki moun nou vle nan tèt li. Wi, wi, wi. Mwen di sa m di la. Se pa moun sa yo. Se pa ni CNDH ni konbit. Se pa de moun sa yo menm. Moun sa yo pa sipoze, ta sipoze rete net. Mentnan, nou fè apèl avèk ni lekòl pwovens, ni lekòl, sa ki se ak travay ak ODLAC ki travay ta sipoze. Nou rele ni lekòl pwovens, ni lekòl Pòtoprens, ni direktè pratik, ni menm konsomatè, menm moun ki pral nan pratik gen mo pa yo pou yo di. Pou n fè yon vòt. Fon petisyon. Pou gen de moun ki poze kandidati. Brother, gen de moun ki poze kandidati yo, yo vini avèk de bagay klè, yo vini avèk de bi, yo vini avèk de mach a swiv, yo di men vizyon m pou CNDH, men vizyon m pou dans an Ayiti, men kisa m ta renmen, men kisa m ta renmen, men kisa m ta renmen. Kounye a pou popilasyon an vin vote. Vwala. Rodrigue te pa di yon bagay. Vwala. Mwen panse. Ok. Rodrigue. Sa a se pa yon asanble jeneral nou pral fè kote ke nou sektorize bagay la, se kèk moun ki fè asanble jeneral la. Non. E sa k fè se pa ni CNDH k ap okipe l de sa, se pa ni konbit k ap okipe l de sa. Ok? Good. So, se pa ni CNDH k ap okipe l de sa pou l fè asanble jeneral pa l, pou l whatever. Non. Se pa ni konbit k ap fè whatever. Se popilasyon an k ap fè de bagay. Ni CNDH, ni konbit, y ap rete neutre, y ap separe. Epi, m pa konnen ak ODLAC li menm ki se yon obsèvatè, ki se de moun kòmsi ki ap, ki la, ki ap resanse, k ap fè tout bagay depandaman de misyon l, li di bon, ap gen de moun k ap vini avèk de plan, de mach a swiv, k ap di men ki plan m pou dans lan, men ki plan m pou CNDH. De sektè, m pa vle konnen ki bò y ap soti. Mentnan ap gen de vòt. Se pa n ap fè bagay serye, mesye. Mentnan. Tout moun abò. Depi w fè pati de dans ou abò. Pou di, men vòt pa m, men kiyès mwen vle pa rapò a vizyon pa l. Tèl moun di, kounye a nou fè yon vòt pou n di, ok, tèl moun, Apati de vizyon pa w, ou se pèp, se nou menm ki CNDH, se nou menm ki Konbit. Pa gen enstiti sa yo san dansè, ni san konsomatè. Donk, kòman w ka di sa, lejitimite a se nou pou bay li ankò. Se nou pou bay li. Sa vle di ke se nou k pou fè l. Asanble jeneral la n ap pale a, se nou k pou fè l, se pa yo k pou fè l. Yo pa gen dwa fè l ankò. Yo ka fè l ankò wi, se lè nou fin vote. Kounye a yo ka gen dwa pou yo fè l pou kont yo. Wè, wè, Emmanuel. Menm si w pa ta bezwen fè sa ki yon ti pe beaucoup plus compliqué, mesye yo soti nan ego chak moun bò kote pa yo, ni bò kote CNDH, paske gen kòd rèd la tou, ni bò kote, m pa vle di konbit non, bon m pito di ti mesye sa yo ki ap mache fè de fòmasyon ki te nan konbit de, alò ki te nan CNDH deja, ki kite, men ki toujou gen plas yo, ki toujou gen de kwa offrir CNDH. Men Carlos, kite, alò, kite ke, bagay sa, ego sa. Kite ke nou fè yon fwon komen. Epi nou di, bon, mesye, ki lè n ap fè, bon, menm lè nou pa al jwenn yo non, men omwen antre nan yon fran pale ansanm avèk yo. Ki lè n ap fè eleksyon? Ok, kisa k ap kritè yo? Epi, kandidati ouvè a tout moun. Au grand mot, Epi vwala. Carlos, au grand mot des grands remèdes. Au grand mot des grands remèdes. Rodrigue gon bagay li gen pou di tou. Paske talè, talè, focus. Ok. Focus. Talè, wi. Au grand mot de grand remède. Paske afè ego sa, nou gen lontan brother. Nou gen lontan, epi pandan n gen lontan, talè wi, talè wi, pandan n gen lontan, gon seri de moun nan sektè a ki pa t janm di anyen, ki pa t janm gen mo pa l pou l di nan sa. Se tande yo tande gen asosyasyon. Tande wi. Talè, w ap tann Carlos. Carlos, Wi, wi. Se gon seri de moun ki pa t janm patisipe nan bagay sa yo. Se tande yo tande gen asosyasyon, se tande yo tande gen konbit, se tande yo tande gen CNDH, byen ke yo pa menm bagay. M pa, bon, m retire konbit, m retire konbit, paske konbit pa nan bagay sa yo. Se tande yo tande te gen asosyasyon, se tande yo tande te gen CNDH. Yo pa involve nan bagay sa yo. Maintenant, au grand mot de grand remède. Ego a la twò lontan, pa gen youn, n ap pale de sa twò lontan, pa gen youn ki vle fè demach la. Pa gen youn ki vle mache kontre bri. E menm si yo ta fè l, l ap gen ipokrizi ladan l, menm si yo ta fè l. Donk, sa vle di ke, brother, ou wè sa w wè m di w la, mwen menm pou mwen, e m konvenki, brother, m konvenki solisyon pa lòt kote ke la. Non, men se yon petisyon. M konvenki, Carlos. Se yon petisyon. Se yon petisyon. Mwen menm, Akodak. Ekoute, ekoute. Akodak prè pou l enplike l. Akodak prè pou l enplike l nan nivo sa a. Paske, youn nan avantaj Akodak genyen, li pa gen kenn apatenans. Pa gen kenn moun ki ka di, bon, Akodak ap travay pou X, ap travay pou Y. Mwen menm, Akodak, sa ke m envite w nan emisyon an menm pou sa. Paske mwen menm, se yon solisyon mwen konnen ke pa gen lòt mwayen ke sa, mwen. Wè, mwen pa, Ou fè yon bagay, ou fè yon bagay totalitè, mwen, ou fè l totalitè, mwen di w, depi moun nan, depi moun nan sektè dans lan, brother. Depi nan sektè dans lan, gen mo pa pou di. Mwen pa gen pwoblèm. Mwen sèlman bezwen, Akodak sèlman bezwen, Akodak bezwen sèlman yon korespondans ki genyen, mèt di yon rekizisyon, yon rekèt, m ta di, Akodak sèlman bezwen yon rekèt ki gen omwen 10 ou 15 sinyati. Yon korespondans, yon rekèt ki genyen 10 a 15 sinyati de moun, epi pou nou kowòdone, planifye, etabli petisyon sa a e sou tout peyi a. M jis bezwen yon rekèt ki gen, m pa konn si se ou menm k ap pran inisyativ fè rekèt la, epi chèche de sinyatè, paske Akodak, pa bliye, nou menm tou, jan m di w ke nou pa vrèman genyen yon, nou pa gen kenn apatenans, se sa nou vle retire nan tèt tout moun, li sa a. M pa vle kòmsi nou pral fè yon bagay, kòmsi nou pran yon otorite, nou fè yon bagay, non. Fòk piblik la mande. W ap wè, menm resansman, alò, menm sondaj nou fè, Se piblik la k mande nou fè l. Se piblik la k mande nou fè l. De moun ki vini, yo di nou, ok, tèl, tèl bagay, tèl bagay. M bezwen on rekèt, on rekèt ki genyen omwen 15 sinyati. Epi, n ap kowòdone e si w vle monitore petisyon sa e Akodak ap envòlv li a 100 pou 100 ladan l. Men, m pa ka sèlman leve yon bon maten m pran inisyativ la pou kò m. Non. M konnen, m konnen, m konnen. Rodrigue, Rodrigue gon bagay pral di wi, misye, pase Rodrigue gon bagay l ap di. Ou la Rodrigue? Si l pran twòp tan, misye gen dwa bliye. Rodrigue ou la? Wè. Ann ale Rodrigue. Ou gen yon bagay w ap di? Ann ale. Wè, misye gon bagay l ap di la. Non, m ap. E gade, bagay la konplèks. Bagay la konplèks. E tande, e monchè, nou anime de bòn entansyon. E Carlos son nèg m gen anpil respè pou li, pou ti moman li parèt sou sèn nan la, li fon pakèt bagay. Jan de nèg sa yo, mwen menm, mwen mache avè yo. M eseye ankadre yo. Si yo rele m pou yon bagay, ok, m eseye tande yo. Ou konprann? E se youn nan rezon ki fè ke 2 dimanch de sla, bye ladies, see you next time, thank you, thank you so much. Yeah, ki fè ke te gen yon fowòm kote ke Carlos te envite tout moun, manm CNDH yo, mwen deside vini. Otreman, m pa t ap parèt paske m pa gen tan pou m pèdi. Ok? Paske, trè souvan, an Ayiti, moun yo pran pi pran moun pou aki. M pa konn si sa m di a fè sans non, lè ou pran on moun pou aki. Paske se anglè a m tradui ban nou la, nou ka wè m fè on ti reflechi rapid. Bò isit la yo di sa, you take, they take you for granted. Si mwen tradui l an fransè, yo pran w an kreyòl, yo pran w pou aki. Pran w pou aki, yeah, yeah. Si m eseye ba l on eksplikasyon, sa sa vle di, èske w pa konn wè ke ou parèt le fè ke ou vini, ou fè yon bagay pou moun nan, epi moun nan. Li pa menm di w mèsi. Hein? Li pa menm di w mèsi. E pa menm pa di l pa di w mèsi a non, Emmanuel. Kòmsi se yon dwa li ye. Se yon dwa li ye. Ou dwe l sa. Li pa menm pa di w mèsi a. Ok. Di w mèsi menm. Se tankou ou dwe l sa. Paske, mesye, nan ane, 2 ane k sot pase yo la, depi kovid, se sakrifis wi nou fè pou n antre Ayiti. Wi, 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 se si. Èske w konnen, olye ke nèg yo konprann sakrifis la, yo di se pou lòt rezon wi ki fè n antre Ayiti. W ap jwenn sa, Rodrigue. W ap jwenn sa. W ap toujou jwenn sa. Men Carlos, Carlos, men gon kote m rive, gon kote m rive, ou pa ka ap mande m pou m fonksyone a yon nèg pandan ke m ap fè byen pou peyi m, ou pa wè byen m ap fè yo, se mal w ap fè l tounen, w ap pran, w ap pran pòz tankou e mal li ye, epi w bezwen pou m fonksyone a yon nèg konsa, Carlos. Li vin mechan. M konprann, m konprann ou, m konprann ou, Rodrigue, m konprann ou, m konprann ou. M konprann ou e men m panse ke m panse gen se pa sa k fè solisyon pa posib la. Ok, bon. Antouka, antouka, mwen, mesye Carlos, mwen dakò. Carlos, non, non, Emmanuel, m bay, m bay, m ban nou, m ban nou blueprint lan deja, e m di nou ki jan solisyon an posib, wi. Mwen ban nou solisyon an deja, m ban nou blueprint lan, m ban nou kijan pou nou fè li. Mwen di nou meyè bagay la se restriktire CNDH. Wi, m ban nou, m ban nou, m ban nou eleman solisyon la. M ban nou eleman solisyon la. Ban m di nou, ban m di nou, Tandans Ayiti ap fè rekèt sa. L ap fè rekèt la o non de Tandans Ayiti. Jisteman. Ok? So, m ap fè rekèt la epi m ap asire m ke m voye l, m voye l bay yon seri de moun pou siyen l. Yon seri de notoryete nan dans la pou siyen l. San pwoblèm. M vle pale de Rocky, m vle pale de Rocky, m vle pale de Valè. Hein? Avan nouvèl ane? Brother, e, le pli vit ke posib. Si w vle, ou ka fè l demen maten. Si w vle, ou ka fè l demen maten. Ou fè rekèt la, ou chèche de sinyati, ou pa bezwen pil. Ou jis bezwen 15 sinyati ki siyen, ki fè rekèt la, ki mande pou Akodak asire yon petisyon. Wi. Kilè w ap fè l, Carlos? Guys, fòn fon bagay mesye. Mwen m pa ka wè sa menm. Osito, ekoute. Vwala. Osito, rekèt la nik, rekèt la fin fòme. Di m sa w bezwen, di m sa w bezwen, m ap voye ba ou pou fè rèkèt la fòmèl. On rekèt ki di ke e kòm de pwofesyonèl nan dans lan, kòm de konsomatè de dans latin e ki genyen yon rega sou dans lan an Ayiti, nou konstate gen yon de pa sur plas e de estrikti ki ta dwe kowòdone dans la an Ayiti, pwoblèm nan chita nan kesyon gouvènans li. Donk, nou bay ACODLAC le plein droit pou kowòdone yon petisyon, yon petisyon kote pou nou, lè sa, ou ka toujou bay de liy a konpeti avèk petisyon an. Ou ka di, swa pou klame restriktirasyon CNDH, swa pou klame yon komite pou fè, alò pou disolisyon, bon, m pa menm di disolisyon, paske CNDH ankò egziste, nou menm nou pa ka disoud li, men pou restriktirasyon CNDH. E lè sa a, ACODLAC ap asire l ke petisyon an fèt, petisyon an fèt, n ap voye l tout kote, n ap voye l tout kote, kote moun ap siyen, aksepte, petisyon an fèt, ebyen nan lè sa, lè petisyon vin fèt pou restriktirasyon, nou monte yon komite de restriktirasyon ki pral genyen yon delè byen detèmine pou fè eleksyon nan yon moman rekò. San pwoblèm, ACODLAC ka asire l de sa. Yon redefinisyon nou pral fè avèk tout moun. Li klè. Non, sa mwen. Sa ka vle se Pierre Richard, sa ka vle se Pierre Richard ki reprezidan ankò. Absoliman. Absoliman. Èske w konprann? Pierre Richard pa ka prezidan. Sa ka vle se li ki reprezidan ankò. Non, li p ap ka konsa. Rekèt la ap fin fèt, rekèt la ap fin fèt. Non, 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 non. Petisyon an pral detèmine. Pontus. Sa m vle di w la, se ke sa ka rive ke eleksyon an, se Pierre Richard ki prezidan ankò. E sa ki rele kòmsi, e kòmsi se yon sòt de konsansis ou fè. Se sa l ye. Se sa l ye. Se notoryete w ap chache. Sa ka rive, si se li pèp la vle. Ou konprann? Si se li pèp la vle. Emmanuel, m pa vle w edite anyen non, se pou n kite tout bagay nou pale la nèt pou transparans. Non, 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 non. Gen anpil bagay, gen anpil bagay k p ap di. Gen anpil bagay k p ap di. Se ke nou la y ap di, gen anpil bagay k p ap di, m ap mete la. Pase sinon, Sa transparans, sa antre nou. Ou wè si w pa edite kèk nan bagay sa yo, nou p ap gen, nou p ap gen Carlos ankò non, papa, Carlos pa la non. Ou sonje sa k te rive Jovenel? Referandòm, referandòm, referandòm. Prezidan nou an, prezidan nou an ap tou pa la ankò. Referandòm, referandòm, nèg ap bay la. Referandòm. Non, gade, gade, ban m fè yon ti pa, ban m fè yon ti parantèz pandan nou la. Ban m fè yon ti parantèz e Emmanuel ou mèt kopye, koupe sa, mete l sou tout rezo sosyo. Ok. Imajine w, gade ki lè l ye la, li 6 è 41 pou mwen. M nan yon pwogram kote ke m vin fè lajan, se yon student showcase, se peye yo peye m. M kite pwogram nan m vini, m vin pale avè nou. Gade Carlos ki chita nan machin li la, m konnen lè konsa l t ap enfraza ap pran plezi l. Gade Pontus ki nan fredi, jis an Otrich, Inè di maten li la. 2 zè di maten, inè di maten li ye pou li. Gade ou menm Emmanuel ki te ka al travay pou fè lajan, epi ou chita la w ap fè yon emisyon, kisa emisyon ap pale, kijan n ka ede dans an Ayiti. Mesye, nou gen dwa pa pran tan pou nou imajine l. Gon pasyon ke nou genyen ki fè nou la wi. E peye y ap peye nou pou sa n ap fè a. Pa sa pa gen pri monchè, pa sa pa gen pri menn. Sa vle di, nou tout gon bagay an komen. Nou renmen dans, nou se Ayisyen, nou ta renmen dans lan amelyore an Ayiti. Men bagay ki pa gen pri a. Toutotan gon seri de nèg an Ayiti ki pa gen menm santiman sa a, n ap toujou gen nan sa nou ye a. M di nou sa. Emmanuel, ou gen, ou gen, ou gen bagay la pou al lage sou tout rezo sosyo. M pral koupe sa rapid. Nou gon bagay ke nou tout la se paske nou renmen dans. Donk sa vle di avèk lanmou sa wi, Carlos, pa gen okenn enstans an Ayiti ki pou ta rele m ki di m ke a Rodrigue, m ap fè yon konpetisyon la a, èske w ka ede nou pou m pa, pou m di non non. Si m fè l pou ti mesye Laplèn yo, m fè l pou ti mesye Jakmèl yo, Nèg la rele m, l ap fè yon ti konpetisyon, nèg la sot Kafou, l ap fè yon ti konpetisyon. Li mande m sipò m. Non sèlman m ede l, bon, m pa bezwen di sa m bay, m ede l jan m kapab. Si CNDH rele m, ou panse m t ap di, m t ap di mesye yo non? Poukisa Ashdas fè l Kafou, m al ede Ashdas, epi pou nèg k ap fè l Petyonvil yo pou m ta di yo non? Pwoblèm nan e pa mwen. Ok, donk, an nou fè sa Carlos di a, fòme yon komisyon, fè asanble jeneral, fè eleksyon, mete de moun nouvo nan tèt la, ke se de moun ki pa gen, kòmsi tankou ego yo plis pase sa k ap fèt la. Epi Carlos, anvan w fè tout sa, fòk nou fè yon lòt emisyon ankò. E lè sa m ta renmen nou envite Pierre Richard. Paske gade, mesye dam yo pa konn vizyon CNDH la. Gen anpil ladan yo la ki anndan CNDH ki pa konn ki sa k te fè CNDH kreye. Mande yo, mande yo ki vizyon an, yo pa konnen. Oubyen y ap ba w lòt bagay, yo pa konnen. Ok, m kwè m fini wi pou aswè a. Emmanuel, mèsi bokou. Pontus, fò w rele m wi papa. M di nou ke emisyon sa sèlman, l ap gen plizyè pati paske li long anpil. Ok. Yeah, l ap gen plizyè pati. Fò n pale, fò n pale, fò n pale. Eben, guys. Mèsi anpil. Guys, jan m di a, yeah, yeah, n ap fini, n ap fini, n ap fini. Antouka. N ap fini. Ok. Donk, si gen dènye mo, si gen dènye mo, n ap pran dènye mo yo, epi pou n fini. Monchè, gen anpil bagay Carlos di m renmen jan misye elabore bagay yo, men se yon nèg pou n kenbe pou pwòch. Non, men e pa pou gen m te envite, e pa pou gen m te envite Carlos, hein. Paske m konnen Manno li menm, Manno pral kenbe w tight, se Manno pa pran kou. Antouka, pale avèk Carlos, pou n wè kòman n kapab, petèt ke avan ane a, bon, m pa konnen selon Yeah, selon disponibilite nou pou nou fè sa. Pou nou ka vrèman derape avèk sa. Trè byen, trè byen, trè byen. Carlos, ou gen dènye mo? Se te yon gran plezi. Monchè, se te yon plezi pou mwen. Se te yon plezi pou m te patisipe avèk nou. Dayè, mwen prè e disponib pou plizyè lòt emisyon konsa. Mwen renmen dans, mwen vle ke bagay lan fèt otreman. Mwen vle ke sektè sa mwen apateni an, mwen vle ke li sonnen fò, kèlkeswa l te an Ayiti oubyen aletranje. E pou l sonnen fò, se nan la fòs ki fo e twouve sèt rezonans. M panse ke nou pral travay pou pèmèt ke li sa l dwe ye a. E ansanm nou kab fè li. E pi m swete bòn kontinwite Manno, w ap fè yon bon travay. W ap fè yon bon travay ke mwen felisite. E m panse se apati de travay sa yo, moun pral rekonèt, menm si se pa jodi a, men petèt se demen ou aprè demen ke Manno se te yon moun, Emmanuel Casséus se te yon moun ki te ekstrèmman enpòtan nan kesyon dans an Ayiti. Manno ap fè bon travay. Manno pa gen manti nan sa. Thank you. Gwo bagay w ap fè pa devan. Thank you guys. Oli, ban m ti mo al, dènye mo pa w la. Sa k pase? Dènye mo pa w la, dènye mo a, yon dènye mo. Mwen menm? Aha. Ou di, Konbyen dènye mo m ap genyen, papa? M pa janm gen dènye mo, non. Zanmi m, voye nou ale, voye nou ale. Gade, voye pèp la ale. Gade, se yon malad mwen ye. Se yon malad mwen ye, sa vle di, nou te ka fè tout nwit nan ap pale la pou jis demen swa. Nou p ap fini, nou p ap fini, non. Toujou, m pa gen dènye mo. Prèske 3 èdtan la, mesye. Hein? Prèske 3 èdtan la, wi. Wi, ah, bon, mwen, m te ka fè 10 èdtan ankò, 12 èdtan. Moun lakay mwen gen pwoblèm avè m poutèt sa. Depi minwi, n ap pale de kòmsi tankou m gen komite, m gen yon komite pou konbit la. Li konn minwi n ap diskite de kijan nou pral fè yon pwogram mache, kijan nou pral fè yon konpetisyon pi bon ke sa k te fèt deja. M tèlman pasyone, lakay mwen soufri. Donk, se yon bagay m ap fè. Gen de moun la k ap gade, ki pral, dèfwa yo mande, gen zanmi m la bò isit la ki di m fou. Li di m, Rodrigue, pou jan m tande Ayiti ye la, sesi sela, yo di m fou. Bon, mwen menm, m renmen l, se sa m deside pou m fè. Mwen menm, m estime ke se pou sa Bondye te mete m sou tè a. Sa m ap fè a, se te, Etranje a rele l, se calling me, that was my calling. Se pou sa Bondye te mete m. Sa m ap fè a la, se pou sa Bondye te kreye m. M vin jwenn ni, ok? Donk, dans la mesure de mes possibilités, m ap ede tout moun ki dispoze ke m ede yo. Donk, sa vle di, Carlos, pa gen anyen okenn antite ann Ayiti fè ke mwen menm mwen p ap dispoze e disponib pou m bay èd mwen. Èske m pral pran tèt yon antite la nan moman an? Non, e pa sa k enterese m. Men èske m genyen W ap poze kandidati w kanmenm. Èske m genyen bagaj, ok, du point de vue intellectuel et financier ke m kapab ede, depi m kapab, dans la mesure de mes possibilités, wi m ap fè l. W ap kandida kanmenm. Mwen menm, non, m p ap kandida non. Se Hugues k ap prezidan. Depi e pèp la ap chwazi w, ou pa ka di non. Sinon, w pa pran Pèp la chwazi w, Hugues. Non, monchè, w ap kandida, monchè. Non, monchè, nou gen Carlos ki gen anpil konpetans. Pito n bay Carlos li, monchè. Non, Carlos pi fò pase m lontan nan. Carlos, non, Carlos, Ou wè Carlos ka prezidan, pa konnen non. Se, paske se li menm ki pral fè petisyon an. M pa ta ka jije pati alafwa, mesye. Sa m ap di w la, sa m ap di w la. Onètete egzije. Pwobite. Bon. Donk, fòk gen lòt, fòk gen plis moun ki sou sa. Prezidan, paske pou prezidan, fòk ou ka fout nèg kèk kalòt. Fòk ou ka tire kèk nèg. Sa fè apèl a la vyolans. Ou mèt koupe pati sa wi, l fè apèl a la vyolans. Bon, Emmanuel. M ap koupe l. Byen si ke m ap koupe l. M ap koupe l, m ap koupe l. Guys, mèsi anpil. E, vrèman, se yon plezi pou m te akeyi nou pou ti, alò, pou kontinye emisyon sa, paske vrèman nou pale anpil bagay. Se yon emisyon ki vrèman m p ap ka fè l nan yon sèl pati, m ap oblije fè l nan plizyè pati. Wi, fè l yon lè ke m disponib. Yeah, non, alò m vle di ke, m vle di, yeah, m vle di pati sa m fè jodi a la, m p ap ka lage 3 zè tan bay moun yo. Donk m ap oblije koupe l an pati, e gen pawòl ki di la, m p ap ka just pa di yo. Donk m ap oblije enkli tout e fè plizyè pati. Pati 1, pati 2, pati 3. Donk nan sèl emisyon sa. Epi aprè nou ka fè swit a sijè a pou nou kab kontinye, petèt gen lòt envite ki vini, ou konprann sa m di w la, pou nou kapab fè elaji kad la, pou nou kapab byen enbi de sa nou, de vizyon nou, de sa ke nou vle enplemante egzakteman pou dans lan. Donk se yon bagay konsa, mesye, vrèman mèsi pou tan nou, mèsi pou sakrifis nou fè. E vrèman, dans lan pa gen pri pou l peye nou. E li pa gen kòb, li pa gen mwayen menm pou l ta peye nou pou sakrifis nou fè. E n ap toujou kontinye toutan nou poko jwenn rezilta nou bezwen nan dans lan. Sa nou panse? Ok, Emmanuel gon lè l ap peye papa. Ah wi. Nou kwè sa. E sa w fè. Gon lè l ap ka peye, m pwomèt nou sa. M pwomèt nou sa. Nou ret kwè sa, nou ret kwè sa. Nou ret kwè sa. Voilà, mesye, mèsi. Eben, à la prochaine. Mais à la prochaine, merci, hein. Ouais, à la prochaine, à bientôt. Bye bye. Bye bye. All right. Bye bye. Ki la konsa, sa bon, papa. E sa mwen.